man. E lè m te lekòl, m te toujou, bon, m pa t fè gwo mwayèn non, men ti 5, ti 6 mwen, m ap jwenn li nan menm kanmenm. Nan Petyonvil, pandan w ap grandi, ou te renmen a youn nan fi ki te domine Petyonvil la. E lè m di youn nan diva, youn nan moun move. Fon ti pale nou de relasyon sa. Fon ti salye l pou nou tou, sa w panse a. Se pral gad show a, men. Ki feeling ou pran nan madan marye Mike Starboy? Non, yeah, Jakmèl, m te pran yon ti prizon Jakmèl. Se te an 2011. Se te an 2011. Bon, sa gen lontan. Se te lè m te fèk vin isit, m potko twò konn pale espanyòl, m potko konn kijan bagay yo ye. Gon patnè k fè m peye yon kat bip 10 000 peso, man. Yo! Sa w di m la? Gon patnè k fè m peye yon kat bip 10 000 peso, bro. Misye moute m kat la, misye di mwen kat sa ou pa ka genyen l si w pa moute bis, si w pa dis, si w pa dat, bagay sa yo. Tout kote w prale, m di, e, bagay lè mwen. Pa kont masisi, lòske yon moun di w sa, w fache. Yo, non, m pa, ki moun ki di m masisi m fache? Yo, m te gon moun ki di m masisi m fache. Non, ann serye. Non, se ke m konnen, m konnen. Non, talè. M gon moun ki di m masisi m fache. Twazyèm nan, twazyèm nan, m jalou. Twazyèm nan jalou, yeah, m jalou. Gen bagay m konn ap bay nèg konsèy de yo. Epi se yo pral fè w menm. E se li m pral fè. E lè m fin fè l m ap rann mwen kont. Èske w konprann sa m ap di w la non men? Yo, m se nèg lè nan relasyon pa w, si m coach relasyon w. Yo ap byen mache. Byen mache bro. Men paw la. Ap gen ti flay. Paske m bal anpil. Sa m bal anpil ti jan. Ou pran pale w pa mande. M bal anpil. Bagay kòmsi se ou ki koz, se ou ki an tò. Mande padon, rapid. Ou son nèg konsa. Mande padon rapid. Non, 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 mande padon rapid. M ap woule tout kò m atè, kriye, fè tout bagay, mande padon rapid. Ou abitye kriye. E renmen m renmen. Ou abitye kriye pou fi. Depi m renmen m ap kriye. E renmen m renmen, Junior. Mike redi l ankò pou mwen. Non, depi m renmen m ap kriye, m kriye pou madanm mwen, e pa vòlè m vòlè non. Ou son ti kriye alò. M son ti kriye pou madanm mwen. E renmen m renmen, e pa vòlè m vòlè. Nou gen Trisha ki nan kominote ayisyèn nan, n ap pale de moun nan kominote ayisyèn nan. Nou gen Anchita. Nou gen La Sœur Dala. Nou genyen Vanounou Makeup. Epi an dènye lye nou genyen Djoulie. Djoulie ki te ansyen mennaj Dawon, Dawon Best lan, bon, ki te zanmi w tou, m sonje alepòk. Nou gen 5 medam sa. 5 moun sa yo devan w. Ou sipoze fè yon chwa. Ok? Ou sipoze fè yon chwa pou ou marye a youn. Pou jis pase yon nwit a youn, paske li pa ranpli kondisyon pou l ta vin madanm ou, donk se jis yon nwit pou w pase. Epi youn ki pral mouri, ke ou sipoze sove, antanke jis yon zanmi, e de lòt yo ap kite yo mouri. Men bon egzèsis, men cho! Sa w di m nan konplike wi, men m ap fè l kanmenm. Anchita, se sa, Vanounou Makeup. Kiyès Mike Starboy t ap jis pran pou l trip pandan yon sware byen trip, byen pase? My nigga Traka, sorry bro, ok. Sorry Traka. Veye w, veye w paske Mike Starboy nenpòt fo pa, nwit la rive la, so nou konn kiyès li ye deja. Traka sorry bro. Ou t ap marye ak Vanounou paske Vanounou se yon business girl. Bon, ou wè futur ladann. E ou wè futur ladann, li ka ba w kòb, li ka okipe w.